Laprise, nou gen pwosè Dèlma 32, nou gen tout lòt pwosè yo. Si nou pa gen yon gouvènman e de konsansis, vòlè sa yo, ranyon sa, tankou Ariel Henry sa m ap gade a, la nou rekòmanse batay. E nan batay, nou di pèp la òganize l, òganize l pou ke nou fè fas kare avèk maskarad sa yo. Mèt Maurice Noël. Jodi a nou menm antanke jèn gason, antanke manm òganizasyon Pibèp, antanke jèn Dèlma 32, jodi a nou sou beton an pou n komemore memwa zansèt nou yo, tout moun ki te tonbe depi 1806, tankou papa nasyon an, nan batay byennèt pou chanje kondisyon vi tout moun, rive 2021, jounen jodi a, nou di, nou kanpe la pou n komemore memwa yo, pou nou di yo, yo p ap janm mouri, y ap toujou ret vivan nan memwa yo, nan memwa nou, e n ap toujou kanpe debou pou n fè rèv yo tounen yon reyalite. Jodi a, antanke òganizasyon KRIPEP, nou di tout jèn gason, tout jèn fi, se leve kanpe, met pantalon nan tay ou, met jip ou nan tay ou, paske batay nou t ap fè a, pa batay kont Jovenel Moïse, pa batay kont yon rejim, se t on batay sistemik, se t on batay kont yon sistèm. Jounen jodi a, Jovenel Moïse tonbe, nou di jèn gason, jèn fi, batay la p ap kanpe, se yon batay sistemik, se yon batay pou chanjman kondisyon materyèl egzistans ak primal yo, leve kanpe aprè egzamen an pou nou dechouke sa k la, pou nou etabli yon sistèm etatik kote tout moun ka viv byen. Dakò, mèsi. Bon, bay. Anben, jodi a e 28 jiyè, kote bòt fere Lafrans, Kanada, Lèzetazini te met pye sou kou n. Anben, jodi a, se krabinen yo krabinen n. Nou pèdi Evelyne Sincère, Gregory Saint-Hilaire, e nou pèdi Ti Badjo, nou pèdi Ti Blan Tatou, e nou pèdi Diego. Pou n site sa yo senpleman, pou n site sa yo senpleman, jodi a, se nan moman solidarite, e pa pou lavi, solidarite a moun ki pi mal yo, moun ki mouri anba bal bandi. E jodi a nou kwè se nòmal pou n rann yo omaj, paske nou di san moun sa yo pa t koule pou gremesi. Aprè prezidan Jovenel fin asasinen e jounen jodi a ki make yon ènyèm ane depi ke ameriken te met pye sou sòl Ayiti, kisa menm w ap mande pou peyi a menm? Kisa w vle? Kisa nou vle antanke jèn Dèlma 32? Bon, jodi a nou menm pa tou e dòt, nou mande jistis. Lè n di jistis la, san kondisyon, san prekosyon. Jodi a, lè n ap gade, nou gon leta ki tonbe an degraba, nou gon leta ki an fayit, on leta san leta, on leta ki an reta, e jodi a, nou wè sa fè nou pral gen yon mwa la, depi peyi a, li pa t ni dirije, ni gouvène, pa gen prezidan, pa gen premye minis, pa gen senatè, pa gen depite, e pèp la te di yon grenn bagay. Tout manifestasyon n fè yo, nou te di, nan jou k ap vini, se nou menm k ap chèf tèt nou, p ap gen moun ki chèf nou. Èske nou gon dele, nou gon dele nou kapab bay kominote entènasyonal la, paske nou remake trè byen, depi ke asasina prezidan peyi an, Jovenel Moïse, pa gen prezidan nan peyi a, se sèl yon premye minis ke yo mete. Èske nou gon ide, nou gon bagay n ap voye bay entènasyonal la, nou gon flash n ap voye ba yo? Depi avan lanmò Jovenel, nou te gentan konnen pa t gen prezidan. E jodi a, nou redi l ankò, pou n te gen prezidan, fò prezidan te jere nasyon, te jere pèp la. Yn fwa prezidan li pa atache, li pa rekonèt tach li, li pa fè tout sa pèp la bezwen, depi lè sa nou pa t gen prezidan. Men jodi a nou menm, lari a, pèp ayisyen, nou gen yon highway devan n. E highway a n ap jere nan yon bon kondisyon pou n gen yon chèf deta, e pa prezidan. Nou bezwen yon chèf deta, yon chèf leta ki respekte tèt li, ki respekte done yo, ki konn sa n bezwen. E nou menm, nan sa n bezwen, e pa mande n ap mande l. Se goumen n ap goumen pou n jwenn li, pou n jwenn yon bon chèf leta. Dakò, Djebel Info salye w. Mèsi, e se Jèmen, pòtpawòl Challenger Popilè.